pa t Pòtoprens non. Kote w te ye? Se Latibonit mwen te ye. Donk ou pa okouran? Ou pa okouran prezidan mouri? Non, mwen okouran maten an. Nan machin nan, m konnen wout la pa bon, kòm mwen te deja nan wout li. Olye m antre Pòtoprens, m di Lozin, mennen m kote Roberto a, ban m fè yon chita pou m gade kòman wout la ye. Sa sèlman wi. Men pa bliye, ou se youn nan nèg ki fè gwo deklarasyon nan peyi sa. Men jisteman, se sa k fè fò nèg yo pwoteje m, se la m t ap pase pou m pran polisye m yo. Men w deja pwoteje la, kote w ye. Lè w nan yon selil konsa, mèt la, lè w nan yon selil konsa. Bon, dosye nan yon peyi vle di anpil bagay wi nan moman kote n ap pale la. Mwen konnen frè m. Mwen konnen si m pa t konnen monchè. Dayè premye moun pou yo ta pwoteje la nan peyi a m se youn ladan yo. Èske w konprann sa m vle di a? M pa gen pwoblèm, yo te gen dwa mete m yon kote, yon selil, oubyen mwen menm pou m fè kontak mwen, pou m pale avèk gouvènman an, pou m konn ki desizyon y ap pran avè m. M se ofisyèl leta. M pa nenpòt moun. Menm telefòn mwen yo prive m, m pa konn kote m ye, li pa posib. Ok. Mwen pale ak komisè a pou m wè. Èske w konprann mwen la? M se yon ofisyèl, m pa nenpòt ki. Dayè, m se youn nan moun tou k ap travay avèk direktè jeneral lapolis la. Yo sipoze mete direktè jeneral lapolis la okouran, men sa k rive. Bon, gwo dosye wi. Paske w konnen nan moman aksyon sa rive anndan peyi a, prezidan de la repiblik la mouri, epi se nan moman yo jwenn yon nèg tankou Dorcéna nan yon peyi, yon nèg ki fè gwo deklarasyon nan peyi sa. Non, gade nou frè, e pa sove m ap sove. E pa sove m ap sove, m bay paspò lan men m pa gen anyen nan men. Kòman m fè? M bon, dayè m te nan radyo m ta pral la a. Fò m ta konnen pa sou mon frè. E tele, yo privwe de telefòn ou? Tout bagay mwen prive mèt la. Ou wè komisè, li fè komisè a wè w deja? Komisè polis la. Èske ou wè l? E komisè k mete m la? Mèt la, se nan machin mwen m ye. Yo kanpe machin nan, se mwen k bay nèg yo limyè. Pou m di nèg yo pral nan zòn nan, se la m t ap antre. Se anba mòn nan yo pran m. Se la m t ap antre pou m te vin chita la pou m di, a komisè, men m nan zòn nan, fò m jwenn yon pwoteksyon. M ap chita nan zòn nan la, annatandan wout la bon pou m antre lakay mwen. Wi, paske Radyo Mega rele m la, yo bezwen enfòmasyon pou yo konfime èske ou anndan gadavi sètènman. Non, m pa bay, m bay. Non, men se sa m di w, m di w Radyo Mega ap rele la, paske ou konnen enfòmasyon ki t ap pibliye sou rezo sosyo ke lapolis arete w nan Beladè. Wi, se yon bagay la ki gentan gaye la, gason. Men, se pa bagay piti non. Men, lapolis pa arete m. Lapolis kenbe m. Lapolis pa arete m, monchè. Antouka, ret fon ti tan. E sa nou t ap tande la, sa se Dorcéna, Jean Rebel Dorcéna, misye ki anba kòd etan nan Bèladè. E sa se Dorcéna, imaj sa nou t ap gade la, se Dorcéna, misye anba kòd nan Bèladè. Apre li t ap tante sove, kouri kite peyi an, apre yo arete, padon, apre asasen kriminèl debake lakay Jovenel Moïse epi yo fizye l. E pou enfòmasyon ke nou ta dwe konnen, se yon afè de 50 nèg ki te debake, daprè sa yo rakonte, epi gen.